Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a. N ap li pou nou nan Egzòd chapit 3 vèsè 18. Bondye di Senyè a, tanpri, fè m wè pouvwa w. Tit meditasyon an, Kado pou wè Bondye. Nan tout Bib la, nou jwenn egzanp moun ki te anvi rankontre Bondye. Moyiz t ap chèche glwa Bondye, jan nou jwenn sa nan Egzòd chapit 33 vèsè 18 lan. David te mande pou l te kapab wè l fas a fas nan Sòm 27 vèsè 7 a 9. Epi Jòb li menm te fè esperyans sa a ak yon repantans enb, nou jwenn sa nan Jòb chapit 42 vèsè 4 a 5. Istwa yo fè nou sonje ke nou te kreye pou anvi wè prezans Senyè a. Yo fè nou sonje tou jenewozite ak bonte Papa nou ki nan syèl la. Malgre ke li ba nou anpil kado nan mond sa a, li vle nou sonje tou ke pataje lavi li se pi gwo benediksyon tout moun. Sa vrè satisfasyon jwenn sèlman nan li a. Kisa ki enpeche nou di tankou salmis lan, Ou se Senyè mwen an, pa gen okenn bon pou mwen san ou, Papa. Sòm 16, vèsè 2. Kèlkeswa obstak la, nou kapab onèt konsènan sa a ak Papa nou ki nan syèl la. Bondye padone e li ba nou fòs nou bezwen pou n kapab chèche l. E pi gwo bagay nou te kapab fè se chèche prezans Bondye e chèche viv e rete nan prezans li. Pou kèk moun, lide wè Bondye a se trè enteresant, pandan ke pou lòt moun, li se yon entimidasyon. Souvan, pou w fè esperyans prezans Bondye, sa mande ti etap fidèl nan lapriyè ak etid Labib, meditasyon. Kijan ou ka vin pi prè l jodi a? Ke Bondye beni nou.